Bagay la pral grav wi. Premye moun ki pou al lari se dènye lè. Lè mande kiyès yo al pa janm di kiyès. Pa janm di kiyès. Debloke frizè la fè l fon 3 jou la, wa tande yo di w e mechan w mechan. E pa sa, y ap di e mechan w mechan. Bagay la pral grav wi. Kòman nou ye la? Oh, machann pen? Fò e pa machann pen yo ye? E pa machann pen yo ye? Gen anpil moun ki pa konn sa, tout moun nan zòn nan konn sa wi. M konn sa tou, kote m vin la? Bagay la pral grav wi. Kote m vini? La m tap kite misye la, paske tout pale, misye fèk vin anba, tout pale m pale se nan aza. Fi m avè timoun li ye? Bagay la pral grav wi. Ak tout gran nèg li, fi m ap nan fanm, fi m ap vole sou do pitit moun anba, fi m ap nan menm. Ou konnen l pa moun anba. Tout pale m pale se aza sèlman. M tap kite l la lè m tounen pita, m ta vin kot misye la. Ou pa janm kite granmoun ak granmoun non Sikens. Ou ka voye je sou Timoun tete pa vin jwe aza. Anba e konnen w pa konn nèg anba sa yo tande. Tout ti kòb li gen se jwe map. Yo menm kote w al la? M ap rive kote w moun anba la. Sa k pase frè? E Zikens wi. Achte pen an wi. Pou nan pran tout ti lajan dlo achte pen sa avè l. Sa va gade. Sa te ye la ou pa t ka mache yon sandal nan pye w? W ap pede achte gwo bagay yo nan zòn nan? Bagay la pral grav wi. Kòmanse sexy non wi Zikens sa kòmanse ap moule gwo tenis nan zòn nan. Ou achte. Si w pa t fè anyen, t ap. Olye w kritike. Gade mwen se orijinal Zikens. Ou mache pa menm konn mete w la ap gad si l orijinal. E foulay. Ki bagay m met nan pye m? Ki bagay m met nan pye m? Kòman w ap kite si fimab la? Bagay la pral grav wi. Se jounen fè nan aza pèdi kòb. An afè yon pakèt ti jèn gason anba a, e yo kite l anba a mwen menm, e responsablite m m pa vin mache pou moun anba. Ok. Antanke granmoun, m panse w ka voye je sou misye. Pa gen pwoblèm non. Enben ok pè. Ret la. Bagay la pral grav wi. M ap vini wi. Se pa renmen nan aprann pou yon timoun piti, li k ap dirije m, li k ap di m men sa pou m fè. Yon ti bab m ap teke, nan nèg yo kòmanse ap teke. Yo t ap teke pou bay pou zikòs. Mwen depi fè tou pou bay frèt. Se la m wè nèg yo kòmanse ap anfle dwèt nan mitan m lan. M di, a mesye, ann vire kondisyon an, ann fè bagay serye. Ann vire l, ann jwe mab la pou kòb. E demen nou vin chita la, chita la vre? Kou, anben ban li k mennen m. Kounye a chak kote m bay mab man, nèg yo annik fon pik, y ap pede fè m. Eskize. M gentan pèdi 1400 dola. Eskize, silteplè, leve sou chèz la. E de chantè pale. Bagay la pral grav wi. Sa tou nou nan nan pa pran anyen ankò. Nou nan travay. Menm 5 dola nou pa gen nan men nou ankò. Nou pa ret la se bout mwen ap fè pale. E pa vin fè chita, vin chita la sou chèz la. M pa la non. M pa la pa ret lakay. Mesye. Non Marcel ale vre. Men bon m al jwe avèk rès 400 dola ki m rete a. Bagay la pral grav wi. Ki manman Nounous ki sanble avèm wi. Oh chérie. Hey! Bagay la pral grav wi. Kiyès ki ey la? Ou te lekòl sou menm nan menm lekòl la, nou te sou menm ba avèw. Kòman ey la? Ou pa konnen m? E san prensip sa yo wi m rayi avè nou an. Bagay la pral grav wi. Kòman w pale avèm la? A kiyès wap pale konsa? A ti frè ou konn bay manje lakay ou an? Pa etonan sa di m ou pa t konn vin mande kòb. Mwen menm ki ta pral bese figi m lakay ou wi. Bon menm lè m ta ba w kòb pou fè manje m pa ta pral manje nan men w. Kiyès kiyès ki te mouri ki te konn fè manje pou ou? Fimab! Sa k pase? Ou gon bagay pou di m? Ou bezwen m? E pa sa! Kòman fè m ap pase la a, ou pa ka di w pa wè m? Èske w avèg? Kòman w fè pa wè m? Ou fòk pou m rele w? Sa w ye, prezidan w ye? Sa w ye? M pa di se fòk pou rele m, men lè isa pou m gen ansanm avè w pou m ap pase la pou ou pa wè m ap ou pa wè m ap admire kado mari m voye ban mwen? Bagay la pral grav wi. Ah ok m konprann. Kounya ki gason k al fè l favè sa la? K al retire l nan vi ti Sina sa la? Gade. Tima, twouve w byen pèmèt. Kòman m te janm ti Sina? Leïsa pa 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 fè m sa non. Gade m, gade m, m janm sanble ti Sina. Pa avanse pre m non, pa fè m sa non Leïsa. Fè tout jwèt avè m, pa lonje dwèt nan figi m. M te konn ap manje lajan w. M ta konn ap, lè w te mete m nan pozisyon ti Sina, chak wòl w ap jwe w sipoze mete w nan pozisyon. Fò w moutre sa w ap vann nan. Bagay la pral grav wi. M ap fè w pete je m wi Leïsa. M ap fè w pete l wi. M ap fè w pete l wi. M te a razè nan moman. M ap fè w pete l epi m al pot plent nan tribinal la m fè lajan sa sou ou. Anben ok. W ap mache bay fanm kòb w ap vin di m ou razè, m fè w razè. Kounya pou dat yon bagay pase li la avèk yon bagay nan men l, pede vire. Oh men se ou lè moun pat espere. Kounya si se yon iPhone dènye modèl yo te ba ou oubyen yon machin menm e kontak machin menm. Se yon poul pake, di pa menm te voye ban mwen. Te gen diven, te gen tout bagay, se sa k rete nòmal fò m admire kado mari m voye pou mwen fimab. Ou egri la. Ou egri. Ou egri. Mawozo. Pa gen pwoblèm. Lè w razè m konnen w ap vann yo. M konnen w byen. W ap vann yo Leïsa, m konnen w byen. M ap vann yo. M pa ou menm non, m pa ti grangou. M pa souf kout menm jan avè w non, m pa ti grangou menm jan avè w non. Jou w pa vann yo, jou w pa vann yo, lè w grangou, yo pa byen rele m fima. On semèn pa pase. Sa w pa chanje pantalon kay sou ou an? Sa w pa chanje l? Anben, apa m pral lopital la, m a tou bay, m a tou bay sewòm. Sa yo ye la? Pa espere, san esperans. Sa gen, sa pa gade w, ou egri. Egritid k ap touye w. Monchè gate sa m bebe eskize tande pou bri an. Bagay la pral grav wi. Mesye! Wè sa m te di w la e vre? M pa t panse e vre non sa w di a ou gen rezon wi. Ou pa di m non. Oh sa k gen la? Bagay la pral grav wi. Antouka l pa ase non. Kòb la pa ase? Non. Men ban m ba w 100 dola sa pou w met sou 2000 dola kòm Jeggy. Ok, n ap pale. Gade, gade, l pa konn pran nan presyon. Tina, Jerry ak gen la. Kote 2000 dola mwen mete sou Galata a? 2000 dola sou Galata? Wi. Kòb sa ou te toujou bezwen l lan? Kòman si m te toujou bezwen l? E pa mwen k met afè m la fiman w ap di m si m te toujou bezwen l lan. A monchè, mwen sou Galata w al mete yon kòb menm. Sa k pase? Ban m di w sa k pase. Ou wè ti demwazèl pandan w ap antre a la? Bagay la pral grav wi. Li te fè yon paryaj ansanm avè m. 1000 dola nou te parye wi. Li di konsa l ap vin lakay mwen, l ap antre anndan chanm mwen, l ap kouche anndan m p ap ka fè l anyen e l ap soti m p ap fè l anyen. Vrèman vre l genyen m paryaj la wi. Men e 1000 dola m te parye. E pa kòb pap mwen, ban m byen gade. Ban m byen gade pou m wè paske m pa dakò ta mawozo nan yon nivo konsa pou m mete yon 2000 dola w al parye avèk yon moun nan pye w pa fè. Men se yon paryaj, li gen paryaj la wi menn. Kòman l fè gen, kòman w fè pa fè l anyen nan antre anndan la? Pou anndan a de ansanm avèk yon fi pa fè l anyen? Lè gon match foutbòl, konn gen viktwa, konn gen defèt. Li, e, m pran pati defèt lan, li menm li fè viktwa. Ou pran pati defèt la, pou ka bay kòb lan, epi kòb pa pou ou. Èske mwen ki ta vle sa? On kòb m bezwen la, on kòb m bezwen la, on sòl menm, m bezwen antre ladan l. Bagay la pral grav wi. M bezwen antre nan sòl la la. Kounya la yo m vin met m dèyè kòb la, m ka antre nan sòl la wi menm. Nan ki sòl ou ye la? On sòl, Leïsa ap fè la, kounya la l bezwen 10 moun. Li pa ka jwenn 10 moun kounya m di m ap pran 10 men, plis m ap peye men pa l la avèk men pa mari l. Konbyen kòb pa jou pou w ap pran 10 men an? Oh, e 500 dola m ap bay. 500 dola pa jou w ap pran 10 men? Wi. Epi w ap peye pou 2 moun ankò pou Leïsa? Wi, m ap peye pou manman sòl la avèk papa sòl la. E pa pou wè m frape sa nan tèt li wi. Ou sòt konsa. Chris, kòman m sòt la? An? E la sa ou ta pral depanse kòb sa? Enben ou menm ou pa wè ou gaspiye kòb la, yon kòb ou pran ou jete. Prefere w te pran kòb sa w bay pòv li wi. Ou al pare w fè yon ekip vye vye bagay jijman sòt. Nenpòt kòb m ta wè w anndan kò, depi e sò e nan sòl la ou konnen w pral avè l, m ap sezi. Enben mwen menm depi w ta gon kòb tou m tande e fanm ou pral bay li tou m p ap met dife ladan l. Enben fè sa pou w wè. Bagay la pral grav wi. Monchè. S on derespektan sa ye vre wi menn, on laptop de valè konsa bro, m te ka vann li pou nenpòt 700 dola ameriken, nèg yo sèlman 150 dola ameriken yo banm sou laptop la wi frè m. Ah monchè bon konnen m pat gen kòb menn, m te oblije pran l paske fò m jwenn rès kòb la pou m ka fè kòb tike a pou m ka ale a wi bro. Bagay la pral grav wi. Monchè konnen, ou konnen e tout ayisyen ki konsa menn. Lè w pral fè yon bagay pou la premyè fwa, menm dòmi ou pa ka dòmi. Pandan ke m ap di w sa la, detanzantan m ap verifye paspò m frè m. Paske yèswa la, yèswa la m gentan fè rèv, m gentan fè rèv m nan avyon wi papa. M gentan wè m ap byen pase wi frè m. Ah, monchè m pa ka, m pa ka wè ki lè pou jou sa. Bagay la pral grav wi. Enben, e, m ap rele w bro, m a di w kòman rès bagay yo pase. Enhen, pa gen pwoblèm bro. Oh, Fimab! Kòman ye la pitit? Kòman ye la? Ah, mwen byen, e ou menm? Bagay la pral grav wi. Ou wè kou m ap kouri la pitit. Wi, m wè w vin la tou bouke, sa w gen la a? Oh, yon rèv m fè pou ou wi. Ou fè rèv mwen? Wi. M tèlman sezi nan rèv sa. M ap kouri m di kèt fò m vin ba w rèv sa bonè bonè jodi a. E pati m ta pral pati la wi. M ta pral fè, m ta pral achte yon bagay nan mache. Ah, wè si m pa t kouri pou m te jwenn avè w. E mwen yè swa m reve m wè w moute yon avyon avyon eksploze avè w. Mwen menm wi. Wi. Bagay serye? Blag m ap bay. Kòman m ta fè vin bay manti sou ou la? Bon mwen menm m pa gen espwa pati e ou toujou tande m ap pale. M toujou di w konsa tout rèv mwen se viv nan peyi m alèz. Bagay la pral grav wi. W pa nan okenn kote, w ap pale istwa avyon. E sa m te konnen tou. Men si m fè rèv la fè m ap fò m vin eksplike w rèv la, èske m ka kenbe rèv la pou mwen? E rèv mwen li ye? Bagay serye di m wi. Ou wè depi ou poko janm fè rèv non pou pa reyalize. Enhen m konnen sa vre. Paske kilè sa ou te fin di ti tante m konsa pa moute machin. Nan jou l al moute machin li fè aksidan. Bondye fò te la. M sezi bagay sa. Kyèt, poutan m pa menm gen espwa bagay sa. Sa bagay pati pa vin nan lide m non. Antouka, kòk, yon jèn pi ba la piti. Jèn sa piti, li bon anpil. Lè m fè rèv, m te di ti kantin nan ladann, li pa t vle. Mwen di, m panse ou p ap fè tèt di ou prale. E 5000 dola wi yo fè trètman men tankou si w gon 2000 dola la y ap pran l nan men w. 2000 dola pou bay Wi, m alò m avèk ou m ap di men non, yo y ap pran 2000 dola nan men w. Se bon m tande m pral monte avyon. Men ou pa pral monte avyon fi m ap men si m fè rèv la fò w pran prekosyon. Wè wè wè. Wi ou mèt tann mwen la wi. Wi ok frè m. E de chantè pale. M pa menm gen anpil kòb la non. Vin non. Vin non. Ebyen banm di nou, ou pral avèm oubyen wap vini? Ou mèt ale, m pral prepare m pral met lòt rad sou mwen. Ebyen ok, wap tann tande? M ap kanpe devan pòt la. Pa gen pwoblèm. Ou konnen fò m met rad pou pisans Bondye a desann pi byen. E lavi ki pi enpòtan wi, san lavi ou pa ka fè anyen non. Wè de koze mesye. Gade, gade rèv yal fè mwen la kounya si m t al nan mache la, m te ka al achte malèt la la, m te ka pa ale wi. Antouka mèsi Senyè paske w itilize yon moun pou ka sove lavi m. Wè wè wè. Bagay la pral grav wi. Ann, fò trapel. Lè w bezwen yo e lè sa yo pa la. Nan moman difisil yo pa janm la, franchman, pakèt zorat. Ou pa bezwen yon kote pou m pa ka jwenn kòb. Qui semble ça ressemble. Qui semble ça ressemble. Yon pawòl ki di konsa, sa w frekante, se li w ye. Sa w vle di pa la Fimab? E blag m ap fè ansanm avè w. Kòman w ye la? Ah m pa byen Fimab, m pa byen menm. Bagay la pral grav wi. Sa k pase? M bezwen al nan mache a. M pa ka jwenn yon moun pou ki depoze m. Oubyen pou yo ban m yon monnen pou m al nan mache a pou m al achte afè m. An, se byen domaj. Mwen m touye nan mache a m prale la wi. M pa gen kòb non men si w vle, m ap ouvè parapli a, n ap fè lawout ansanm. Ki parapli w ap ouvè a? Ak kiyès w ap mache a? Sa vle di ou pa ka mache a pye, ou santi w twò bèl? Kòman sa fi m ap? Bon m pral nan mache pou w la ansanm avè m. Si w gen kòb la, ban m kòb la m voye monte w Bagay la pral grav wi. Ou mande m kòb la twò an gran wi. M ap ba ou l men pa pale an gran avè m konsa. Fi m ap, oh. Ban m ti may, lolo m, pase men sou mwen. Dakò, men sa. E l may pou ban mwen, ou pa ka fè m sa. Men kòb la wi. Mèsi. Eh pa gen pwoblèm non, kounya w ap tou al nan mache a la? Wi, m pral nan Bagay la pral grav wi. Mèsi, mèsi. Bon, nan ti mache a m prale la wi. 30 dola. 30 dola? An, ebyen, si e 30 dola l ye, ap gen kòb pou l ta pote nou toulède pou l mennen nou wi. Oh, kòman pou m pote nou toulède a fi m? Bon, e la m prale pou la tou, oh oh. E pa gen pwoblèm, m pral avè w nan mache a. Ay, ay, sa w konnen? Solèy la tèlman cho, m ap bezwen parapli a tou. Parapli m pral nan mache a wi. Wi, m ap bezwen. Ann ale si w prale cheri, ann ale, ann ale, si w prale ann ale. E pa manti vre, bay ti koulè w la bèl. Fò pran taksi pou pran bagay. E pa gen pwoblèm non. M ap moute dèyè w. Kòm wè menm lè m wè w pa vle. Ou moute dèyè m nan fi m.